Yèswa m gon anvi k pran m papa. Ah ah! Yo! M sezi bagay sa frè. Lè m tcheke madanm mwen frè, tout jan m fè m pale a fi a frè pou fi a ban m vye kraze a. Fi a di m nothing. Nothing. Fi a di m anyen menm ou p ap jwenn granmoun, anyen menm. E m pa fè fi a anyen mal konsa non papa. Fi a di m anyen menm frè. Sa w konnen k pral sove m nan dènye lè papa. Vye laponyèt m al bat frè, kraze m. Yo, m santi m retire tout peche ki te sou tèt mwen nèt. Bagay nòmal yo ye men. Dechaje, dechaje. Bagay nòmal ye baz. Bagay nòmal imedyatman baz. Bon, avan sa m pran jòf men. Avan sa m pran jòf, ti vwazin bò lakay la men. Epi toutouni l ap benyen epi li pa benyen nan douch lan. Manman. Epi m pran m ap bat laponyèt. Epi pi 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 pi. Pye m al teke, ou konn devan lakay la gon bit. M al teke, epi m tonbe sou tèt li menn. Mesye, M pa frape non. Ban m ban nou konsèy. E mwen k papa baz la. Mesye, ban m di nou ti bagay. Bagay laponyèt la pa bon non, mesye. Li ka anfle boul grenn nou wi. Lè n ap rale soti, rale. Sa ap di konsa menm? Baz mwen pou mwen menm, m pa vle wè bagay yo bay pou laponyèt la, frè m. Ou fou menm. Ou mouri. Yo, m pa vle wè bagay konsa non, papa. Sa vle di ou pa janm bat laponyèt? Mwen menm. Yo! Sou fyèl mwen pou ta pase menn. Fou. Mesye, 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 mesye. Mesye, kòman nou ye la? Nou fon kanpe la? Bonswa, bèl madam. Oh, bonswa, bèl piti. Oh, Ken, sa k pase menm? Sa k pran Ken la? Bèt ki mòde w menm? Enben, mwen menm, on fatra m ye. On sexy ap pase konsa byen anfòm, mwen m pa t ap bat li. Dèyè menm chape, papa, kote l tonbe, m bat li on fwa, e frè m.